Videyo sa, m ta renmen konsantre sou de sijè sèlman pou m ka kite l kout e pou nou ka pran mesaj ke m vle nou pran sou videyo sa yo. E pèp la, frè m ak sè m yo, Ayisyen, vin nou tande mesaj yo byen e petèt mo m itilize yo, se pa mo sa yo nou ta renmen itilize. Se pa mo sa yo ou ta renmen tande. Men, nou pa janm ka efase reyalite pou nou fè l vin sa nou ta renmen wè nan plezi. Reyalite se reyalite, kit li move, kit li bon. Ou konprann? E sa m ap di yo, se bagay ke mwen menm, paske m nan yon chemen kote chak jou m leve, m ka santi san Desalin, vwa Desalin, pye Desalin nan zòrèy mwen, nan sans mwen, nan sèvo m. E m ta renmen pou tout Ayisyen, nenpòt kote w ye a, pou ouvri kè w, pou pran san w, pran yon ti lapè e kite san Desalin, san Tousen mache nan san w. E se sa, sa se mesaj. Vin nou kòmanse videyo a. So, pou videyo sa, m ta renmen konsantre sou prezans minustah ki an Ayiti. E dezyèmman, m ta renmen pale sou blokis lajan ki gen, ki egziste an Ayiti kounye a la, pandan m ap pale avè w kounye a la. E vin nou pale sou minustah. An 2004, nou konnen ke Ozetazini te fè yon envazyon an Ayiti anba direksyon Prezidan Bush, prezidan Ozetazini, Washington. E sa yo te fè, yo te voye sòlda an Ayiti. E sa te fasilite pa UN. Ok? E yo te ale an Ayiti, e yo te fè yon koudeta an Ayiti kont Aristide, kont administrasyon Aristide lan, e yo te retire Aristide sou pouvwa. E fason nou tout konnen, Aristide se te prezidan Ayiti, kit li te bon, kit li pa t bon. Pèp la te al vote Aristide nan yon eleksyon ki te demokratik. E fason nou konnen, Washington se yon city, se yon kapital ki rayi demokrasi, e yo fabrike mo demokrasi an, paske kisa sa vle di, kisa konstitiye yon demokrasi? Men fason nou konnen, Washington fè pi plis lagè nan lemonn ke tout peyi. Koudeta, yo touye kandida, yo touye moun ki travay nan gouvènman lòt peyi, e yo touye moun isit lan osi, nou konnen. E malerezman, Aristide pa prezidan ayisyen ankò, men li te gen anpil pwogrè l t ap fè. E sa, se te kont rayisans Washington yo. Menm moun, menm san, menm nasyon, menm jenerasyon an, o ki soti nan lòt jenerasyon an, ki te refize rekonèt endepandans nou, lè Toussaint, gran papa nou an, gran liberatè nou an, te libere pèp ayisyen yo pou yo mache lib, san chenn nan pye, san kout baton nan do. Ya, Ozetazini pa t rekonèt endepandans nou, yo te rele nou bèt, yo te rele nou esklav pou 58 an. Wi. E pou menm moun sa yo, yo te fè yon koudeta an Ayiti an 2004. E pou jis jounen jodi an, minustah an Ayiti toujou, y ap bay moun yo presyon, fè moun yo viv nan laperè paske yo fè kadejak sou moun yo, yo rale zam sou yo lè yo vle, yo pran lisans chofè lè yo vle, tout bagay konsa. E sa yo se metòd menm polis ayisyen an swiv metòd sa yo e yo pratike yo sou pèp ayisyen an. E pou chak 5 minustah ou wè nan yon machin, gen 3 zam. Twa zam. Ou gen youn ki chita kot chofè ayè a, y ap pran, yo pran ti zam yo. De moun ki chita, oubyen twa moun chita dèyè a, youn ap gade devan, li pran ti zam, youn gade dèyè, yo pran ti zam. Moun pa ka di krik, yo pa ka di krak. E m tande nan gen andeyò, nan pati andeyò yo, si w di Minista vòlè kabrit, yo rale zam, yo touye w. Yo pran baton, yo bat ou. Retire sentiwon nan senti yo, sèlman bat tout moun. E sa yo se istwa moun te rakonte m. E dezyèmman, sa m ta renmen di se ke Minista bezwen ale, Minista bezwen soti. E nou menm ki Ayisyen, nou pa dwe pran krent, nou pa dwe vin pè. Nou pa dwe fè poul pou l mouye nan lapli. Pou nou bese nou bese nou. M konnen pou dènye 10 an ki sot pase a la, 2001 jis arive jodi an, Ozetazini poko sispann on jou, yo fè lagè chak jou. Gen lagè, gen moun k ap mouri, y ap eseye pou yo pwovoke koudeta nan plizyè peyi ann Afrik. Men sa pa dwe fè nou pè pou nou di nou pap goumen, paske sa Malcolm X te di, pa gen yon revolisyon san pèdi san. Fò san koule. E pa gen okenn moun ki ka kache e lonje dwèt di, men sa pou fè, men sa pou pa fè. Fòk tout moun met pye yo la, fòk tout moun antre men yo nan chodyè cho a. E se nou menm ki ka chanje l, nou menm jenerasyon sa a. Kisa n ap kite pou pitit nou si nou mouri jodi a e minista toujou egziste ann Ayiti? Pa gen lopital ann Ayiti, pa gen lekòl ann Ayiti, pa gen inivèsite ann Ayiti, pa gen travay ann Ayiti, pa gen wout ann Ayiti, pa gen komès ann Ayiti, pa gen kòb ann Ayiti, pa gen anyen ann Ayiti. E moun yo ap mouri chak jou, y ap soufri chak jou. E si nou kite Ayiti peri, si nou kite pèp ayiti an, pèp ayisyen an peri pou yo refè popilasyon ayisyen an avèk minista ki soti Brezil, minista ki soti Ajantin, minista ki soti Ekwadò, minista ki soti an Frans, minista ki kanadyen, minista ki ameriken, esklavaj ap tounen ankò. Èske se sa nou vle? Èske se sa n ta renmen wè? Paske pandan m te Ayiti a, m wè plizyè, plizyè moun mouri, m te tande plizyè, plizyè moun mouri, plizyè, plizyè vèy t ap chante. An nou leve kanpe. An nou chante pou deklarasyon endepandans. Vi nou chante pou nou viv non Tousen, non Desalin. Pa lanmò ki primati, ki twò jèn. Tout jèn moun yo ap mouri nan kolera ki pa ki pote pa minista, pa UN. Vi nou sove peyi a. Vi nou kanpe tankou Tousen, tankou Desalin. Vi nou met fanm sou nou, vi nou met gason sou nou, vi nou vanyan e vi nou di Washington gen Ayisyen ki pa pè. Mwen renmen nou. Poze poze. E lòt videyo a, m ap pale sou blokis lajan ki egziste ann Ayiti. Vi nou kontinye koute, vi nou kontinye pase ide, vi nou kontinye voye mesaj bay len ak lòt pou nou ka avanse peyi an, pou nou ka debloke peyi a, pou nou mete minista outside. Mèsi anpil. Bizou.